très bien. Bonjour, bonjour. Non, pas moi, c'est joli Jolie C'est la ce première fois au passé en bas vidéo. Je tiens à vous faire un parler avec vous même. ki fe shipping avèk USPS. Koman ou kapap fe lebo la kayou. Si tou nanmou man sa la koun ya, gen apil nan nou ki fe shipping avèk USPS, lou avle soti pou nou pa a rekotri a moun avèk pandemik sa. Yme ou kapap fe lebo la kayou, ou selman ale nan USPS, lou drop it, Son pa arete nan lin, son pa renkotre avèk ken moun. Pase lè ou fin fèl, ou gen reysi, ou gen tout ba tracking number, ou gen tout ba gayou, ou kapab fè yo lakayou. Premiyèman, pou ou wale kreye yon akant, ou wale nan usps.com pou fè yon akant. Account. Akant sa lè ou fè li, ou kapab fè tout so kou. Ou ta prele nan USPS office pou fe, ou kapab fe yo nan akanto. Ou kapab achete yon P.O. Box, ou kapab manage P.O. Box ou, ou kapab achete brad pou fe shipping, ou kapab achete weight sou pa gen yon deja. Paske pou fe, shipping lebo la kayo fok ou gen yon weight la kayo. Ou ap bezwen lebo pou prente. gen de diferent lebo, gen yon ki yon fey tou long, epi gen yon ki separe nan mitan, wap bezon ou kapab ode onay, epi wap bezon yon wik. Wik la, se pou peze pou kon konbye machandiz wap peze pou vwe ale. Epi wap pre ale fey. li bo la kay e ou epi w ap bejwen yon pwente tou pou pwente li bo a. Ou kapap pwente li bo a nan regil papye bot fok ou genye te pwalte pel sou li. Ou menm ki nan biznis mwen prefere w ale w al achte li bo a. Wanik fin fe li bo a e epi ou pwente li ou selman dekole li menm jan wè sa selman dekole li epi ou tapil kote wap metelya pou lebo la. Epi nou prale antre nan, nan USPS. Le antre nan USPS.com ou prale klike nan click and ship. Nan click and ship, ki anle a la jounwe l paret la, klik en ship, ou pral kreye yon akawant. Sou gen tan gen akawant la, wap pral monte konsal ap selman mande yo yu zen ne moun, epi pa so do yu sign in. Wap entre la, Yon e pi ou saynen, ou kapab pret shipping label, request package pick up, buy stamp, in shop, manage biyo boss, prens konsome form online, file domesi klem, set e prefer language. Ou kapab fe tout nan akka ontwa lo genyen. Yon pil nan nou ki shipping avek USPS e brach yo ou bin sache yo, nou sevi, ou kapab achte. epi ou kapab fe yo vin pikop machandiz ou tou si ou vle, yo kapab pikop pou ou, ou selman ale yi klike la nan sayop nan, epi ou kreye yon akant avek yo. Nan akant la le wap pou veli, li pap pran pi yo boks. Le wap pou vli akant la, li pap asepte pi yo boks. Fokse adres la kayou, pou mette. Lo fin fè akant la, lo pral fè li bo, ou pral shipin, ou gen akse pou chanje adres la kayou, mette pi ou bok su, pou fè shipin, pou pa shipin avèk adres la kayou. Men le wafè akant la, li pa bo akse pou mette pi ou bok su, si ou gen tan gen yon pi ou bok su. Nou pral antre, pou wè e ki jan liye lò fini. Lò fin kreye akant la, epi wè log en, se konsa li komanse pou fè yon libo. Wè gade an de sa la, ki maki klik en ship, step en supply, kal ki lè te pwè. e pwans, skedju pikop, lukop e zip kod, faye USPS lokechem, ou kapap chwakin en manej, chwakin en uh, form delivre, tout sa yo, ou kapap fe tout nan akaront ou a posto sa, ou kapap fe tout sa yo, si e pou biznis, lor ale la tout, li bo tout lot informasyon ou bezwen sa. nan akant wwa. Ou, ou pa bizwen a li nan USPS office pou konen tout bagay sa yo nan akant wwa ou gen akse avèk tout. Le ou fipal fe le bo wwa fò gen tout informasyon sa ou menm informasyon gen tan la deja. Nan bo sa ki make adisyonè aksyen wap cheke sa pou ki sa wap cheke li Premye a, se le ouvo e yo ou machandiza. Le ouvo e chwakin nanbe bay kostome a. Se menm jantou, ou gen chwakin nanbe sa, lot cheke li, labdou tout kote machandizwa fe. Si pi ou bok soute la, gen machandizwa sete bol la kayou, li deplase la, li non lot kipi doen, ou gen non lot zon, non lot stet, yo fokone machandizwa fe. Soti kote de ya li nan yon lot stet men ki stet liye men ki adywes liye nan stet la. Dezyem nan se si wap chanje zip kod ou genyen nan akantwa. Fa izan ou te fe akantwa avek zip kod. la kayou, epi ou vle zip kod don lot kote, ou bien ou paylan menm zip kod sa ankor, ou kapab chanje zip kod la ou chike la. Si ou te fè la vek akant la kayou, fokse avèk li pou fè li, ou edit li, epi ou antre informasyon ou bezonyan. Y e zansi map chanje sa la. Mantre, mi chanje, mi vle chanje sa, mi fase li, meti yon lot si mi vle. Mi ou meti tout informasyon, non kan le ya, non biznes souk. answit adres ou, kote wap vwe la, epi imel ou, ou mette tout la. Dezyem pati a, se where are you sending to, ki se pati pou kostome ou la. Nan pati kostome ou la, yo mande ou, ou kapab mette ten karte, nanbe, sou vle, yon referans nanbe, ou kapab mette, sou pa vle, ou kapab kitel blen, wap toujou gen yon pou kontou. Nan bo sa, an ba adisyonil akchen, wap cheke sa si ou vle kenbe adres moun nan rekod rik, nan akka an touwa, nyon lot fwa moun nan vini, ou gen rekod moun nan, ou kapab fe sa tou ou cheke pou save rekod moun nan. Epi, ou cheke sa tou pou notifay resipyen of shipping. Ya voye exateman ou fin fe shipping le bo a. USPS a voye yon email by customer la. So a email ou bien yon text message di tracking number ou te fe ya. Ou kapab cheke el. Epi, la bo a se pou mete email ou, ou bien mail. Telefon moun nan, sou vle yo pou hold up for pick up, sou vle yo mete kembe li pou moun nan vin pick up li, ou cheke la. E pi ou mete nan moun nan, ou mete lasne moun nan, ou mete kompani, si moun nan gen yon store online tou, ou konneni, ou bien lite mete informasyon sayo online nan web sayo lera bashte ya, ou mete la tou. Ou mette suite adres la, ou mette apatman, siye apatman ye, epi e ou mette siti ou cheke kistet wap voye machandiz la, epi zip kod le. Ou desen pi ba, ente e ship in det. Si wap voye yon machandiz jodi deme si je vle, jodi ya aswe ya ou biye maten yan la, ou fe yon ship in le bo, Ou pa ka mette det la jodi ya. Fok ou chanje li, mette l pou demen si dje vle. Paske se demen si dje vle, ou pral fè shipin. Si jodi ya ki se 3, ou pral fè shipin. Ou, ou a fè lebo a dimanj swa. Ou fè mette lebo la pou lendi 3. Si jodi ak lindi 3, ou pa l fel 2 me mardi 4, ou fel e bo anan lindi swa, ou pa ka mette dat lindi swa la dan, fok ou mette pou mardi la dan. E pi ente pakej titel, si wap shipin yon flatcrate, ou cheke la, si wap shipin flatcrate, ou cheke flat la pou kapab mette... machandiz wè tou wap, pakej wè tou wap. Se sa ak fè, m di wap bezon yon, wap bezon yon, pou kapab konen ki vale machandiz wap bezi. Sa se liv, epi ons. Si machandiz wap, ou miye pakej wap shipi nan, di, li dimansyon plus ke 12, li over 12, wap chè ke laf, Pi fasil se brat ki kon sa, wap cheke sa pou mette lenf, wey, hay, epi wey. Sil pa gen, ou ki tel kon sa. En te pa kej value, pa chamblye pou mette konbyen kob machandizo wakoute. Pa chamblye, pa chamblye, pa chamblye pou mette konbyen kob chamblye. Machandiz ou akoute, komye kob yon moun natakse nan wabisay la, tout e iklou la dan, shipping, tout bagay nel, ou mette li an dan sa la. Le ou fini, ou prale cheke ki servis type ou bezon. Si e priority mail, ou bien priority express mail, ou bien first class, ou cheke la epi. la bo kontinu lo finit tout net. Ou e denamit an yo ki wouj la, paske mba mette adres moun nan, mba mette yon pakej ditel la. Lo finit, fet tout sa montre yo, tout sa yo pral cheke an ble, e pi la ba ou pou kontinu. Kontinu an, li selman pral montre yo, informasyon pa ou, e pi informasyon ou te mette pou kostomer la, lèl fin montre li, lèl fin montro, wap verifiye tout, wè e tout bon, e pi ou pe ze kontinu la bo kote pou peye shipin nan. Shipin nan, ou konen kostomo te gintan peye shipin ni nan website la, e bin ou pal peye shipin nan, ou kapab sevi Paypal, e pi ou kapab sevi kredi katou pou peye pou shipin nan. Lèl fin peye shipin nan, sonje ou bezon prente ou avek Lebo a pou prente lebo la. Lo le finenet ou finen peye, la voyon email ba ou ki gen risi ou avek chwa ki nanbe ou. La voye chwa ki nanbe ba i kosome o la. E pi la fokon e lebo la kriye. Deme maten ou benan ljou pral fe chipin nan. Wale ou, ou bay li la voyon e-mail ba ou avan le ou la rive di li fer USPS post office la konen le bo yo gon shipping ya presevwa pou yo ship. Lor fin fe tout bagay sa yo wap gen resi ou. sou pou ale nan website ou pou al meti tracking number, mem ke USPS ap deja voye yon tracking number ale pou ou, men fok ou al meti tracking number ou la nan website ou, asye nan PayPal moun nan tepeye ou al meti nan PayPal, epi ou al nan website ou atou ou meti tracking number ya pou. Tou le 3 moun sa yo pou al voye yon tracking number, yon email by customer la, sa ou gen pouv, wwa moun pou al voye chwa ki nan bebay moun nan ki achte nan website wwa. Se konsa, ou fe lebo wwa lakay ou sonje wwa bezwen. Lebo, ou ka se ase depande ou menm, sou pa lebo wwa ou selman vle pou fel nan regi le fey blan, ou ka pa fel itou, sa se ou menm apre ou tepel sou... pakejouwa, epi wap bezwen yon wit lakayou, wap bezwen yon kompite pou prente liboa. Mersi yon pi tout moun, se te si liyen joli, se ou gen yon kesyon, ou kapab email mwen nan jolis at dot joli net, ou bien ou kapab visite nan sosyo media yo, Facebook, Twitter, Instagram, Youtube, ou kapab tekem nan paisa yo ki se joli at Sto. Mersi an pil tout moun. Bon lendi epi bon semen. Ciao.